kòb lakay li, wi. Se nan makèt li achte, non? Wi, e depi talè l ap tire m, m te la pou Kenel Production, Kenel Production. Se konsa li ye talè a. Ye, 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 ye. Cosette, sa se Jessica. Kot Jessica ye la? Ye, sa te la. E Jessica nan vil la. Men madan Jacques. Men madanm li. Mwen se mesye Jacques, men manmzèl Jacques, e madanm mwen. Men lòt la ankò. Jacques, kouman w fè jete fanm sa yo menm pou lè la? Li konnen, poze. Non, pa mete. Oh, e men sou dèyè a nou ye, sou devan an. A se lòt madan Jacques la. Sa se Diva k ap jere Jacques la. Yes, yes, yes. Sa se Julio, Julio. Se Jacques k ap mennen. Afè pa nou. Men tout fason l pa konnen non sa k pi rèd la. Se Jacques k ap mennen nan liy la. De fanm ap goumen. Pa bliye, pa bliye, n ap bay bon jan sèvis. N ap travay pou nou pote bon jan bagay pou nou. Ban m fouye tou a la. Men ti gang nan wi. Men gang nan k pral tiye Max la. L ap touye l si l ta manyen mari m. Sa Jessicaz. Jessicaz. Pa gen moun ap fè manyen mari m mwen menm. Ok, ret branche. E sa l ye, n ap vini. Trè byento yon lòt pwojè wi la. An bèt wi baba. Bèl bagay, bèl bagay. Koko loko. An bèt wi frè. Pa bliye pou ban nou ti dwèt la nou. Jacques k ap fè koze wi la. Koko loko. Jacques k ap fè koze.